Elèv, bonjou. Alò, jodi a, nou rankontre w sou plas lan la. E ou sot sibi premye egzamen w ki se filozofi, pa vre? Wi. Alò, kòman w te wè egzamen an? Kisa w konstate de li? Egzamen an, egzamen an fèt, m pa ka di w anyen de li non paske mwen menm m ka di w m byen konpoze men se leta k ap konnen rezilta a. Èske w konprann mwen byen? Alò w ka di w byen konpoze men se leta k ap konnen. Wi, se leta k ap konnen rezilta a. Men pa fason w pale la, èske w toujou panse ke leta toujou pran pwen elèv yo vrèman? Anfèt yo toujou di sa. Paske nou nan Okap nou sibi de leta anpil, sa vle di nou ka pi byen konpoze la epi talè w tande woy woy. Èske se nòt yo ki twoke oubyen se nòt ou fè a yo pa mete? Anfèt mwen m soti lekòl depi nan mwa desanm. Depi nan mwa desanm ou soti lekòl. Alò la nan bak pèmanan ou ye ou di mwen? Wi, non m pa nan bak pèmanan. Bakaloreya. Alò bakaloreya. Men asireman ou degaje w trè byen nan filozofi a. M ap solo ase byen. W ap solo ase trè byen. Alò dezyèm egzamen an kisa l pral ye? Bwa kale. Hein? Bwa kale. Bwa kale? Bwa kale, san kanpe. Egzamen an konsa l rele? Bwa kale, an chimi. An chimi. Bwa kale, n ap bay li ase byen. Alò n ap degaje nou ase trè byen. Ase byen, rèd rèd. Alò ki dènye motivasyon ou genyen pou chimi an la? Motivasyon pou chimi an, anfèt se elèv k akote m nan k ap konnen. Elèv k akote w la? K ap konnen. Kòman sa? Paske gen moun ki ka manke konprann lè w di elèv k akote w la. Non, elèv k akote m nan k ap konnen, sa m pa ka ba w anyen. Èske m ka ba w manti? Sa vle di w konpoze avèk lòt elèv tou? M pa nan prizon non. Ou pa nan prizon. Ok. Sa vle di si yon elèv ba w yon poul ou pran l. Èvè jan. Èvè jan. Leta k ap konnen ni si poul la bon ni si li pa bon. Ebyen pa gen pwoblèm non, mèsi. Ebyen mèsi tou wi. Dakò. M kontan de pase nan show a. Dakò.